lavi nou tout an jeneral. E nou lidè yo, e tout fidèl yo an jeneral, m mande w Pè, ouvri zye espirityèl nou, sitou nan syèk sa a. Fè zye espirityèl nou ouvri pou nou konprann ke le syèl de glwa kote nou prale c'est une réalité. Se pa yon lejann ni yon fab, men c'est une réalité. Ou mèt pale Senyè, mwen m ap mande w geri pèp ou e vini an èd a bezwen yo, bezwen povrete, mizè, grangou, maladi et autres, vini a bezwen pèp ou sa. Se kri kè nou maten an nou mande w avèk padon peche nou, o non de Jezi. Ankò yon fwa, byeneme, lapè Bondye avèk ou. Tèm mesaj nou maten, si nou tande m ap priye, m ap di la, se le ciel de gloire, c'est le thème de notre sermon de ce matin. Men anndan tèm nan, m ta renmen pale nan sèmon an maten oubyen nan mesaj la de sijè sa. Le ciel de gloire, c'est notre demeure éternelle. Le ciel de gloire, syèl kote Bondye ap renye. Ebyen la nan syèl de glwa, se la mwen avèk ou nou pral rete pou tout tan. Le ciel de gloire, notre demeure éternelle. E m ta renmen maten an poze twa grann entèwogasyon oubyen twa grann kesyon an giz de pwen nan mesaj la. Twa grann entèwogasyon. Premye entèwogasyon, qui pourrait aller habiter dans le ciel de gloire? Qui pourrait aller habiter dans le ciel de gloire? Dezyèm, par quel moyen peut-on passer pour aller au ciel de gloire? Et troisième, pour combien de temps les bénéficiaires du ciel de gloire vont-ils habiter? M panse ke si m ta reponn yo pou m di, ki moun, kiyès k ap ka ale abite nan syèl de glwa la kote Bondye? M panse menm timoun yo, jèn yo ta ka reponn sa paske yo li Sòm 24 trè souvan. Pour monter à la montagne de l'Éternel, yo li tout tan. Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint. Yo t ap ka reponn. Timoun yo, timoun piti yo n ap leve a, yo t ap ka reponn. Kiyès ki ka ale abite dans le ciel de gloire? E pa ki mwayen yon moun dwe pase? Sa ka di tou, pa ki chemen yon moun dwe pase pou l al abite la? Anwo latè, yo di, tous les chemins mènent à Rome. Moun ki t ap swiv byen avèk mwen lekti la, ou wè gon kote m te rive, m te peze sou li. Se pa san rezon m te peze. Ou wè m te peze lè m te rive nan Jezi ki di, Je suis le. Ou wè m te peze l konsa. Je suis le chemin. Ou wè m te peze lè m te rive la. Je suis le chemin, dit Jésus-Christ. Ou wè m te peze la. Pa ki mwayen yon moun kapab arive al abite nan syèl de glwa a? E twazyèm nan, pou konbyen de tan moun sa yo k ap gen pou yo rantre nan syèl de glwa sa a, konbyen de tan yo pral viv la? Tout moun ap reponn. Tout moun. Tout moun ap reponn pou yo di enben, nou konnen se pou tout tan. E se pou tout etènite. Mwen jiji to paske e pa telefòn nan wap gade. Vwala poukwa, byeneme, nan bi prensipal ke m t ap genyen, oubyen m ap genyen pou m pale avèk nou maten an, se ta va ede nou konprann Ale nan syèl la pou viv ak Bondye pou tout tan, se pa yon jwèt sa ye. Se pa yon lejann. Se pa yon plezantri li ye. Men, c'est une réalité. Se yon fè reyèl. Se yon bagay tout bon. Ke chak vrè kwayan, kite m di l konsa, ke chak kwayan otantik ki bay Kris lavi yo tout bon, yo dwe medite sa nan kè yo chak jou. Ale dans le ciel de gloire. Chak jou. Chak è. Chak minit. Chak segonn. Moun sa yo ki pral gen pou yo benefisye, oubyen ki gen nan yo byennere esperans sa a, gloriyez esperans sa a, moun sa yo dwe ap medite sa nan lavi yo chak jou.